Hey guys! Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kijan nou ye? M espere nou tout anfòm. Jodi a mwen vin ofri nou yon gran, gran, gran opòtinite. Opòtinite sa kote w ap kapab chita lakay ou, w ap fè lajan avèk telefòn ou. Youn nan bagay ki gen nan moman an, se bagay m pa ka wè lè moun nan gen yon telefòn nan men l, li just itilize rezo sosyo a pou l fè vye kòmantè anba pòs moun, pou l pibliye yon seri de vye mesaj. Enben, jodi a, zanmi m yo, fanmi m yo, moun ki pral gade videyo sa la, m garanti nou, depi n fin gade videyo sa la, ekri m kounye a, m pral moutre nou kòman pou nou fè lajan sou rezo sosyo. Paske rezo sosyo a chaje lajan. Nan moman la, entènèt la chaje, chaje, chaje lajan. Men se ou menm ki pou chache kòman pou fè kòb sou rezo sosyo a. Gade lajan, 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 gade lajan. E nou menm, sa w ap fè? E ou menm k ap gade videyo sa? E ou menm k ap tande videyo a? Ou pa ta renmen fè lajan tou? Si w ta renmen fè lajan, ekri m kounye a. Kounye a, kounye a, kounye a, kounye a. Oswa kite nimewo telefòn ou anba videyo sa pou mwen nan yon ti kòmantè e m ap tounen back pa WhatsApp pou ou. M pral montre w kòman pou w fè lajan! Mete lajan nan pòch ou. Guys.